Hello guys, jodi a ann fè yon ti manje ansanm, yon ti pye poul ak bannann, byen rapid. Ok guys, kòm ou ka wè vyann nan deja sizonnen, m ap lave l pou mwen ka mete epis. Sa se tout engredyan yo. M fèk vide ti dlo cho ladan. Ok, so ann swiv. Since mwen gentan met vyann nan bouyi, mwen m ap bouyi bannann nan kounya la. E vyann nan fèk kwit, li pa pran tan lè w fè l nan pwet so. M te konn rayi fè manje sa, men kounya m renmen li paske li pa pran tan. Ou just mete l bouyi rapid nan pwet so a, li gentan kwit. So m fè sos la.